Kòman nou ye, kòman nou ye? E maten an la m tounen pou m vin bay kèk ti konsèy a bèl djaz sa, Zafèm, ki se djaz pèp la. Ou konprann? Ki se djaz mwen, son djaz mwen renmen anpil. E an jeneral, tout sa moun Kafou fè, nou konnen frè l, e Mèt Fre, Mèt Fre toujou soutni tout sa moun Kafou fè. M pa bezwen pale nou, lè se bagay, ou konprann, ki pete plafon. Ou konprann, lè se bagay ki pete plafon, nou deja konnen ke Mèt Fre ap kanpe rèd rèd dèyè pwojè sa yo. Donk, m ap salye, m ap salye, paske m pa t gen tan menm, m te yon ti jan okipe, m potko salye grann premyè ak tout grann dezyèm, paske zafè yo pa fè grann premyè sèlman, yo fè grann premyè, yo fè grann dezyèm. Donk, Zafèm tou pwent o, ou konprann? Donk, n ap salye mesye yo, n ap di nèg yo kenbe la, kenbe la pa moli. Kenbe rèd, nou konnen wout la long, e wout la pi gran kwenna tou. Donk, mete jile pa bal nou, ou konprann? Epi, m wè Reginald ap fè ti boks li la tou, ou konprann? Donk, m konnen, n ap bokse, n ap bokse. Men, mwen te vle pote kèk ti konsèy pou zanmi m yo, zanmi Zafèm yo. E avan menm m kòmanse rantre nan konsèy yo, e mwen t ap salye tweet minis edikasyon nasyonal la, paske menm lè nèg yo p ap regle anyen ki serye an Ayiti, men at least lè nèg la fè yon grenn sa k bon, fòk ou salye li. E tou wè minis edikasyon nasyonal la ki te pale de, ki te fè yon tweet sou kesyon Zafèm, tèks Zafèm yo, li t ap di elèv yo atansyon, ane a ka gon yon tèks Zafèm, menm jan li te fèt deja pou BIC. Donk nou konnen BIC a li menm se yon doktè nan kesyon pwezi a. Donk BIC a se yon bagay apa. Donk sa vle di, n ap di minis lan, se pa, e pa sèlman yon fwa pou l fèt, paske BIC gen anpil tèks ke elèv te ka etidye nan egzamen leta yo. Donk si nou te vle bay kilti pa nou an jarèt, lang kreyòl la jarèt, BIC gen anpil, anpil, anpil tèks ki pou ta soti nan egzamen e ki pou ta ap etidye sou ban lekòl. Donk, n ap di, men kanmenm se yon efò, se yon efò ke minis lan li wè ke gen de seri de tèks byen chapante, anpil pwezi e nan tèks Zafèm yo. Donk minis lan ta panse ke youn nan tèks sa yo li ka fè objè etid de tèks nan yon egzamen ane sa. E konsèy mwen te vle vini maten an, se sitou nan kad pwodiksyon avèk kominikasyon Zafèm. Paske jounen jodi a, Zafèm nan pa zafè Dener Ceïde avèk Reginald Cangé sèlman, li se zafè pèp ayisyen. Donk sa vle di, fòk ni Dener, ni Reginald konnen ke Zafèm nan, li pa zafè yo sèlman, li se zafè pèp la. Donk sa vle di, si li se zafè pèp la, donk sa vle di pèp la, li gen pawòl pa l, li gen dwa di ladan. Donk nan kad sa, mwen menm, si m te vle pale pawòl pèp la, nan sans sa, se de twa ti sijesyon oubyen m te ka di ti remak nou te ka fè pou nou rann bagay la pi bèl. Paske se sa yo rele kritik pozitif ki ede, ou konprann, pou n anbeli sa mesye Zafèm yo ap fè a. Bon, sa pral depann tou, wi, paske premyèman, men se sitou nan kad pwodiksyon an. M panse ke pwodiksyon an fè yon trè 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 bon travay. E Abdias Laguerre, misye fè yon trè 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 bon travay. E n ap di misye bravo, felisitasyon. Men tou senpleman nou gen kèk ti remak, nou pa konnen èske li te diskite l avèk mesye Zafèm yo, oubyen èske ti remak sa yo, èske se pwomotè a, èske se manadjè, eksetera, pou sa ta rive sou yo. Paske remak nou t ap fè nan kad pwodiksyon, premye bagay, premye sa n ap di, se ke lè nou gade, lè y ap prezante mizisyen yo, lè y ap prezante mizisyen yo, nou panse gen yon travay pwodiksyon an te ka fè, ki te ka plis itil. Paske lè nou gade pandan y ap prezante pwodiksyon yo, epi se konsa y ap fè reklam pou lòt bal, bal lòt djaz, eksetera. Donk sa, nou twouve ke se te yon ti lejète. Paske si w ap prezante mizisyen yo, se pou la premyè fwa n ap prezante mizisyen yo. Okontrè, se pwojte pou nou ta pwojte mizisyen sa yo nan ekran. Ou konprann? Se mete chak moun nou site epi nou ta mete yo an gran plan, ou konprann, sou ekran. Donk, m panse sa t ap pi bèl, li t ap pi enteresan olye ke nan pati sa a, nou wè se reklam, ou konprann, se pwomosyon ki t ap fèt pou lòt bal, lòt djaz, eksetera. Sa a, m panse ke Abdias Laguerre, oubyen, m pa konnen si se pwodiktè a ki, oubyen manadjè, oubyen nèg k ap fè bal la ki te bezwen fè reklam pou lòt bal li, men m panse sa a, li pa t enteresan. M panse Abdias, sa a ou ka fè yon ti koreksyon ladan. Si w vle! Paske zafèm nan se zafè nou tout li ye. Donk sa vle di, nou, si nou wè yon bagay ki merite yon ti koreksyon, donk nou ka sigjere sa. Nou ka sigjere sa. E dezyèm sa m t ap di, apre kesyon prezantasyon mizisyen yo, pito yo te pwojte imaj mizisyen yo sou ekran an, e li t ap fè pi bèl, li t ap fè plis sans, olye ke se reklam bal lòt djaz ki t ap pwojte sou ekran. Dezyèm bagay m t ap di nan pwodiksyon an, Abdias Laguerre ankò, epi sa a tou li ka ale pou Reginald Cangé avèk Dener Ceïde, nèg Kafou, ou konprann? Menm lè w tande Saint-Louis du Sud, men Kafou a, li fò, ou konprann? Menm lè w tande Reginald ap di w Pò Sali, men nèg Kafou, nèg Bwochèt, Reginald, ou konprann? Dener, nèg Kot Plaj, pa gen ranse ladan, ou konprann? Se bagay serye. E pandan n ap di nèg Kot Plaj la, nou salye majistra Yvon Jérôme sou track sa. E n ap nan brek la, nan tan nèg yo te pran pou entèmèd, pou y al chanje rad, eksetera. M panse DJ a pa t nan tematik sware a. Donk nou panse ke nan yon lòt sware, m ta swete ke Dener, Reginald ansanm avèk pwodiksyon an, Abdias Laguerre, yo ta antann yo sou sa pito. Olye ke nou kite yon DJ, paske moun yo pa vin pou DJ, moun yo e afè zafè, e zafè moun yo yo vin fè nan zafè yo, nan zafè m, moun yo pa vin pou DJ. Donk mwen menm sa m ta sigjere nan peryòd sa a, m panse sa k ta bèl anpil, se ta nèg yo ta pre-record, nèg yo ta rekòde de seri de bèl seyans, e m panse anpil seyans sa yo, yo disponib sou entènèt la, kote ke pa egzanp gen de seri de mikwo twotwa k ap fèt sou zafèm, kote ke, bon, ann pran egzanp lòt jou la, lapli ap tonbe moun yo nan liy. Nou konprann? Nou konnen jan Ayisyen pè lapli. Nou konn jan Ayisyen pè lapli, lapli ap tonbe, moun yo ret nan liy lan. Sa a enteresan, tankou yon imaj konsa, next time, lè n ap pran entèmèd, se sa yo pou n montre, pou nou vann zafèm nan, pou n montre lanmou ke popilasyon an gen pou djaz la. Se menm jan gen de seri de mikwo twotwa k ap fèt ann Ayiti, k ap fèt toupatou. Nan peryòd entèmèd sa yo, m panse ke nou te ka mete sa yo an valè, montre jan pèp la ap pale de zafèm. Gen de seri de, gen de seri de bèl repòtaj ki fèt e kote mizisyen yo ap pale de Dener Ceïde, y ap pale de Reginald Cangé. Sa a, nou te ka mete sa a, ou konprann, mete sa a sou ekran an, mete sa a sou ekran an, Abdias Laguerre. M panse l t ap pi bèl avèk yon ti mizik an background pandan ti tan poz la. Ou pa bezwen DJ non mesye. Ou pa bezwen DJ. Sa t ap bèl, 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 bèl anpil. Bèl bagay, bagay serye, ou konprann, e n ap montre kote pèp la ap pale de zafèm, kote pèp la ap mouye pou zafèm, ou konprann, de seri de ti akti, de bagay konsa, m panse e pwodiksyon an, Abdias Laguerre, sa se yon sijesyon, bon, sa nou konprann, men paske m pale nou, m di nou zafèm nan pa zafè pa nou sèlman, ou konprann, paske se djaz pèp la, donk sa vle di pèp la gen dwa pou l bay sijesyon, sa k ta pi bèl nan kesyon sa. Ou konprann? Donk, paske gen de seri de kote mizisyen ap pale de Dener Ceïde, mizisyen ap pale, ap elabore sou Reginald Cangé, mete yon ti mizik an background nan entèmèt la, epi n ap bay bèl ti imaj sa yo. Oubyen tou, an nou ka fè de seri de, nan peryòd sa a, fè de seri de dokimantè sou Ayiti. Olye de DJ, nou mete yon dokimantè k ap pale de Ayiti, k ap pale de bèl kote Ayiti genyen, eksetera. Ou konprann? Bèl kote, k ap montre bèl plaj nou, bèl rivyè nou, bèl sous dlo nou. Nan peryòd poz la, mesye, yon ti mizik an background, nou pa bezwen DJ k ap fè lòbèy la. Paske djaz la gen ase de bagay pou l bay pèp la. Nou pa bezwen DJ, nou pa bezwen l, nou pa bezwen l menm, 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 menm. M panse ke, wè, nan peryòd sa, nan peryòd tan brek la, nan brek la, mesye, chache dokimantè sou Ayiti, chache de seri de lòt bagay, ou konprann, chache kote, ou konprann sa m vle di w la, de seri de dokimantè, bon menm lè se te sou lòt atis ayisyen, de seri de ansyen atis ayisyen, nou mete de seri de dokimantè sou ekran, epi moun yo ap gade, y ap gade kiyès ki te Ansy Derose, bagay Ansy Derose t ap fè, lavi Ansy Derose, Emeline Michel, n ap mete de seri de lòt ansyen, mesye Tabou Combo yo, mesye Skacha yo an valè sou ekran an pandan peryòd brek la. Sa t ap bèl anpil! Abdias Laguerre, panse sou sa. Panse sou sa. Bèl bagay, nou pa bezwen DJ, mesye. DJ a pa gen anyen l vin regle la, ou konprann? Gen de seri de dokimantè sou tematik, sou kilti ayisyèn. Gen de seri de zanmi m kwè o o o o bèl o m pa sonje non misye, misye gen de seri de kote l ale Jeremi l al toupatou l al montre peyi a nan peryòd sa mesye montre peyi a sou ekran pito nou pa bezwen DJ a ou konprann paske nivo filozofik k ap degaje anndan zafè m nan se sa yo pou nou mete an valè paske lè nou mete yo an valè pou nou ka koyeran avèk travay nou vin fè a mesye. Donk m swete sa, m swete sa, e m ta swete ke nou fè videyo sa rive nan zòrèy Abdias Laguerre, nou fè videyo sa rive nan zòrèy Reginald avèk Dener, nan peryòd brek la mesye, banm Ayiti a, nou pa bezwen DJ mesye, pèp la, nou gen ase de mizik nou, gade, gade, mesye, pèp la se nou l vin gade, pèp la pa bezwen DJ nan moman la, ok. Donk sa vle di e pa djòb DJ a m bezwen kraze non, ou konprann, ekskize DJ yo. Men se tou senpleman, se filozofi zafè m nan. Se vann Ayiti. Si se vann Ayiti mesye, nan peryòd 30 minit, 45 minit brek la, ban m dokimantè sou Ayiti. Pandan moun yo chita, y ap bwè ti gwòg yo a, y ap gade dokimantè sou Ayiti. Si gen etranje ki vini, l ap tou wè l, n ap tou vann li. Mesye, kenbe sa wi mesye. Pa jwe avè l non, kenbe l, kenbe l. Mesye, pataje l. Tout mesye ki nan gwoup Zafèm yo, voye l bay Dener, voye l bay Reginald. Nan peryòd brek la mesye, cheri, doudou, nou konnen m renmen nou anpil. Nan peryòd brek la mesye, ann fè yon lòt bagay. Nou pa nan DJ, ann, nou ka toujou met yon ti mizik an background, men ba nou dokimantè sou Ayiti. Ba nou dokimantè sou atis nou yo. Ba nou dokimantè, m pa di nouvo atis aktyèl yo non, ansyen atis yo. Ou konprann? Ba nou dokimantè sou sa, mesye. E m panse l ap pi bèl. L ap, ou konprann? Ba nou dokimantè, ba nou repòtaj, ba nou mikwo twotwa k ap pale de Zafèm. Ba nou repòtaj, sa atis yo ap di de Reginald Cangé, sa atis yo ap di de Dener Ceïde. Ann fè sa yo pito nan peryòd brek la mesye. Paske tout moun chita, y ap bwè ti gwòg yo. Moun yo pa bezwen DJ, yo pa sou ponpe. Nan moman an, se gwòg yo y ap bwè. Yo ka, e tankou, ou konprann, kounye a ou ba yo yon ti sinema nan peryòd brek la. Ok mesye, paske mwen nou vle orijinal, mwen menm lè pèp la gen ide ki ka pèmèt nou orijinal, pran yo mesye, pran yo. Epi finalman, dènye ti konsèy m ap bay se pou ekip kominikasyon Zafèm nan. M panse ke mesye apre bèl travay sa, ok, m konprann djaz la li gon mistik l ap kenbe otou de atis yo. Men Fòk gon ekip kominikasyon ki plis dinamik. M pa pale de Reginald Cangé avèk Dener Ceïde, men fòk gen gon reprezantan, yon moun ki responsab kominikasyon pou yo, ki konnen kote pwogram yo fini an, samdi, dimanch, lendi pou yo di mèsi a. Mesye, mèsi a enpòtan lendi. O pli ta madi. Yè, li yon ti jan twò ta, mesye. Mesye, yè, li yon ti jan twò ta. Ok? 48 è a, se maksimòm pou nou bay mèsi, pou nou di mèsi a. Ok? M panse, ou konprann? Yon fwa pa anyen, erè, nou se moun, n ap aranje bagay yo, men ekip kominikasyon an, mete granmoun sou nou. Lè pwogram yo fini, nan 24 èdtan, mete yon nòt pou nou remèsye popilasyon an, remèsye laprès, eksetera. Ok, donk sa li enpòtan. Li enpòtan, li ekstrèmman enpòtan. Ekip kominikasyon Zafèm nan, fè sa rive sou ekip kominikasyon Zafèm nan. Nòt pou laprès la soti yon ti jan two ta. Li te sipoze soti lendi o pli ta madi. Ok M renmen nou anpil mesye, kenbe la, kontinye voye kilti ayisyèn nan monte anlè anlè nèt e pran sijesyon pèp la, paske e nou pa genyen tout savwa yo, nou pa detantè di savwa, donk sa vle di nou konnen gen anpil sijesyon, lè yo vini, pran yo. M pa kwè e petèt Reginald avèk Dener gen dwa pa tande, men gen moun ki gen zòrèy yo ki ka di yo kèt. M tande yon zanmi ki bay yon sijesyon la, li pa mal non. Abdias Laguerre, sa m di w yo, diskite yo a nèg yo. Ok, diskite yo a mesye yo, paske m panse l enpòtan. E moun k ap fè bal yo tou, lè y ap prezante mizisyen Zafèm, E Abdias Laguerre diskite avè yo di yo non nou pa ka mete e pa lè pou nap fè bal pou nap fè reklam bal lòt djaz okontrè se afiche mizisyen yo gwo nan ekran an pou pèp la wèl ok olye ke nap mete reklam bal ok se te ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou maten an se afè pa nou mèt Fre de Boston nèg kafou devan.